Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rosie Bèl Sen Flè a. Mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, n ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou abòne avèk chanèl la e ki toujou like. Videyo m pote pou nou jodi an, se videyo kote ke yon dam ki te rele nan yon live ki t ap esplike Tonadji sa k te pase antre La Planta e Florence, kote ke La Planta mete tout sekrè e Florence deyò. So m pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa. Frè m. Lè entèvyou an, kote ke Manni, nou tout t ap di, ah, gen moun ki te ka vini, men yo pa gen zèl pou yo vwayaje. Lè sa, nou t ap tip, nou t ap, nou t ap, nou t ap voye pwen sou atis lan, ki se Blondedy. Ok, ok. E peryòd sa yo, e dam sirèt la te gentan pa t zanmi avèk Blondedy, pa vre? M ap pale w de bagay 2018 la la wi. E bon, ou pa nan Facebook lontan? Non, m pa twò veye zen. Pa gon moun k ap tande sa m ap di a la ki pa konn zen an. Ok, ok. Medam yo te fè pop-up shop El Ancho. Bagay 2018 m ap pale w wi. Ok, 2018, ok, sa pral gen 2 zan, ok, ann pale. Epi, pandan lè nou fin fè entèvyou an ansanm avèk La Planta, epi men Manni Dòdòj te pran yon chanm nan otèl la. Lè sa li t avèk yon eleman yo rele Kervin. Li te gen yon chanm otèl, nan, li te pran yon chanm nan otèl lan, epi dam sirèt la te pran yon chanm tou. Men Kibi pa t pran chanm otèl. Pop-up shop la t ap fèt an dimanch, an vandredi swa, je crois, ke nou te gen, nou te gen pou nou te fè entèvyou avèk La Planta. Vwala ke apre, apre sa, apre entèvyou an fin pase, kote ke nou tout nou vin separe. De la etan, Kidi te desann kay Kola Janèt. Ok. Kidi pa rantre jou swa a, li rete nan otèl la avèk dam sirèt la. Or, Kidi se mennaj Kola Janèt. Tèt chaje. Sa vle di, Kidi rete ansanm avèk dam sirèt la, e. Ya, paske dam sirèt la, mari l t ap antre an dimanch. Ok. Mari l pa t antre ansanm avè l. Ok. Epi kote ke lè Kola Janèt wè Kidi sou rete, Kola Janèt ap fè jalouzi, li chwazi rete tou. Sa vle di yo 3. Ok, menm kote an, daprè sa Kidi di, menm kote an, dam nan te angaje, li te bezwen yon fo. An palan de dam sirèt la. Ya, paske li pa t mache konplè. Si l te konnen li te mache pou sa, li pa t ap, li t ap mache avèk li. Epi le menm tan li fin achte nan men Kidi an, se Kidi li pase, se Kidi ki koupe l avè l. Tèt chaje. Sa vle di, l achte, l achte bwa, eskize m mezanmi, l achte bwa epi kounye a pou ti dam nan itilize l sou li. Jou swa, La Planta gentan konnen ki sou men, li t ap swiv tout trik medam yo, paske Mendel ka pale sa m ap di yo la. Paske lè pop-up shop la te fini tou, Mendel te sispèk yo, paske tout lè pop-up shop la, Kidi ap manyen, ap manyen Florence, Florence ap di, non, pa fè sa, ou konnen, sè m nan la, fòk mwen gen respè pou mari m, bagay sa yo, li t ap fè rizèz tout lè sa. Men jou swa, samdi swa, Florence pa ka di l pa konn sa l ap di. Li te nan chanm otèl li, li menm, Kidi, Kola Janèt, yon kouzin Florence. Sa vle di yon pil medam ki pral fè lòbèy anndan yon chanm. Yo te rejte Manni paske Manni te twò gwo. Men lè yo vin remake Manni se li ki gen nan men l, se li ki bòs la, yo te oblije kite Manni rantre. Manni pa t gen anyen l t ap fè avèk yo, sof ke Manni t ap fè videyo. Oh, sa vle di, Manni li menm se videograf li te ye? Bon, Manni se videograf li te ye, e nan pwodiksyon li t ap travay li menm. Se yonn nan rezon ki fè Manni di ke li gen bagay nan men l. Oh, ok. Sa vle di? Paske jou swa lè show a t ap fèt nan otèl la, se Manni ki t ap voye kout 20 dola ameriken, kout 100 dola, kout 50 dola sou medam yo. Tèt chaje, tèt chaje. E, men kounya, èske se nan menm otèl sa tou La Planta pral vin antre anndan otèl la oubyen kisa k pase? Kote La Planta sòti li menm, li antre la a? Daprè enfòmasyon ke mwen gen, se konplo ant Kidi te fè avèk La Planta. Paske imajine w nan chanm otèl w ap fè show avèk medam yo, epi pou La Planta rantre konsa sou ou. Se pa yon bagay ki te byen aranje. Kide a son flannè li ye. Li konn sa l ap fè. Paske Florence, e dam sa la egare anpil. Kide konn kote l te rive avè l. Manzè kite pòt la ouvè, epi Laplanta just antre. Sa vle di oubyen Laplanta t al fè deja. Ya, Laplanta just antre. Laplanta di ke si yo pa ba l koupe, l ap gaye koze an. Gad on tenten mesye. W ap swiv yon ti tan Laplanta te fanatik dam siyèt la anpil. Oh yeah, yo te byen anpil. Wi, wi, menm piblisite l te ba li. Of course, kot amitye sa kounya? Li fin plimen, li lage pye l. Gad on tenten mesye. Sa vle di, dam sirèt la la, li pa moun l ap di l ye nan Facebook la, men se yon lòt bagay. Ki moun? Ekout, mwen menm mwen pa di ke li pa moun li ye an, men fòk li di ke li son flannè nòmal. Non, men, ke li pran li fini gason. Non, men li ekate volim chacha. Li ekate volim chacha. E sesi, ban m di w, poukisa ke dam nan montre ke l son fi, fanm marye, li se, poukisa l gen zanno nan krèk li? Han! Ou di m la a? Li ka reponn ki de kesyon sa, poukisa l gen zanno nan krèk li? Non, gen moun ki mete l pou fè chèlbè, gen moun ki mete li pou dekorasyon. Adje! Pou dekorasyon. La li ri, li ri m. E ou sòti an. Ki moun? Ma on ti mennaj fi la, li ri sòti an. On ti mennaj fi w ki avè w la ki vin ba w sèvis? That's nice, that's nice. Wi. Ban m di w cheri, w ap viv nan yon gran peyi, damsèl, poukisa w ap bay tèt ou manti? Mwen menm ki Ayiti mwen real. Non, mwen, Poukisa w ap bay tèt ou manti? Legal, tonnè kraze m. Si fanm te ka marye ak fanm an Ayiti, reyèl isi. Non, men medam Ayiti yo se lòt bagay. Medam Ayiti yo se lòt bagay. Bon, gen moun ki reyèl isi tou. Gen anpil moun ki reyèl isi tou. Bon, ou konnen, e gen de seri de moun, lefètke moun nan marye, e li gon stati ke l ap jere, epi. Ban m di w, dam nan pa, moun dam nan montre ke li a, li pa sa vre non. Mwen menm mwen fè 2 jou bò kote dam nan. Mwen gentan wè li pa sa vre. Dam nan ap kenbe yon stati paske fanatik li yo vle montre ke se di moun dam nan ap montre ke li a, li pa sa vre. E pou, Mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk pou nou avanse a dosye non, paske mwen menm, mwen pa fanatik Blondedy, m pa fanatik li. Men mwen vin remake ke manzè gen anpil moun, mwen vin wè reyalite an. Mwen vin remake ke manzè gen anpil moun ki rayi l, se de pwogrè ke l fè. Se pa rayi yo rayi l, yo rayi l paske li fè anpil pwogrè. Se pa rayi yo rayi l. E se tout moun ou wè ki kite l, k al sipòte dam nan, yo pa renmen dam nan vre. Yo jis bezwen kanpe an fas e Blondedy. Mwen menm mwen pa fanatik Blondedy. Men pou otan mwen pa rayi l. Mwen vin gen yon pousantaj pou li, paske li montre ke l son madivin menm jan avèk nou, li pa kache sa. Wè, wè. Real. Moun real. Dam sirèt la, on bèl fanm ou ye, ou byen kanpe, kot sa w pè di ke w son madivin? Bon moun ki pi lwen kanpe yo di ke yo se lesbyèn. E, men ou konnen, e, bagay sa, li yon ti jan konplike, ou konn poukisa m di li yon ti jan konplike, paske, e, manzè gon ekip pwoblèm la nan moman an, ou konprann, paske non sèlman, e, non l ap site fò avèk, e, prezidan an, non l ap site kounye a nan bagay lesbyèn, non l ap site avèk, e, bon, m pa pral di non l ap site, Blonde lan li menm, li pa nan rans, li di manzè pran men l, sinon li ka fout tout bouda l deyò. Sa vle di, manzè vin nan yon sitiyasyon kote ke bagay yon ti jan dwòl pou li la, nan moman an, e gen anpil moun ki panse ke, pa egzanp, gen de seri de moun ki ekri m, yo panse ke se kòmsi se montaj, se de seri de montaj ke n ap fè pou nou kraze e biznis manzè, ou di mwens. Ok, ki sa k pase? Poukisa lè Kiddy te di nan yon live, li te di, a ou konn sa w te konnen ki pase nan otèl la? Poukisa tout bagay, poukisa mwen di w ke li te gen dwa gen pwoblèm ansanm avèk Blondedy, paske yo nan polemik, Blondedy te ka di yon bagay kote ke piblik lan ka di, ah, e manti l ap fè, paske pa bliye Blondedy se yon aktris li ye, se yon timoun ki ne avèk bagay la nan san l, li konn kijan pou l act, e aktris pa janm mouri nan fim. Se di li konn lè pou l fè bòz, lè pou l pa fè bòz. Li konn kijan pou l fè manzè mache. Li konn lè pou l fè manzè tire pye, pou l fè tire pye. Tout moun te ka di, ah, Blondedy bezwen antre manzè, li chwazi fè sa. Ok. Men ekout, kisa manzè gen avèk Manmi Dòdòdji? Kisa li. marye avèk Kidi. Sa vle di pou tout moun ou te konn ap fwote avèk yo, pou tout moun t ap bay manti sou ou? Waw! Non bon, e pa, bon, m pa pral di, m pa pral di kòmsi gen manti pa gen manti, paske si e dam nan di konsa ke li menm li gen videyo, li gen de seri de bagay, e mwen menm pèsonèlman menm gen de seri de bagay m ap gade la, m sezi, m ap gade yo, m sezi. Ou konprann? Se de bagay kòmsi nou. Ou wè, fi sa tèlman pa reyèl. Ou wè dam nan li tèlman pa reyèl anfen. Lè dam nan te antre an Ayiti, li te vini an Miss Kreyòl. Li te vini Miss Kreyòl, e paske l konnen Miss Kreyòl t ap vann blòdlay. Li te chèche rantre anba Miss Kreyòl pou l te ka kraze blòdlay. Men Miss Kreyòl s on grenn nan mouda l ye. Ou pa wè l pa pale de Miss Kreyòl ankò? Ou pa wè ni masisi a tou yo pa pale de Miss Kreyòl ankò? Ok. Sa vle di, sa l te vin fè a pa ka fèt epi li ka. Ya, paske li te vin nan studio a, chita, lè l te vin nan studio a, pa t gen moun ki te konnen l. Lè Blondedy te vin Ayiti lane dènyè, li vin nan studio Miss Kreyòl Dèlma, li bloke zòn nan. Tout sekirite kanpe devan moun pa rantre, pa rantre, moun ap anvayi pou vin fè foto avèk li. So mwen pa fanatik Blondedy. Pou otan mwen pa rayi l. Ok. E se pou sa k fè w, sa k fè w, sa k fè w pale konsa kòmsi, e pa egzanp gen de se de moun menm kòmsi depi li pa fanatik ou, li rayi w, li pale mal de ou, poukisa ou menm e menm si w pa fanatik yon moun, ou just apresye travay ke l ap fè a? Mwen, ban m di w, ou konn sa k fè mwen te konn kòmsi kritike Blondedy? Kòmsi lè m rive nan yon studio whatever kote y ap pale de li, m te konn ap bay ide pa m, kòmantè pa m, ke etanke yon moun ki gen pitit fi, etanke yon moun ki gen mari, m te konn ap kritike l. Mwen vin pa reyalize tout kaka manzè ap fè yo, dam Syèd la vin ap fè yo tou. Ok. Paske dam nan, premye moute l te moute sou Facebook, li te konn ap pale ke l gen mari, gen de bagay li p ap fè, li p ap kite, li p ap al gouye ak moun sou mari l, li p ap sesi, li p ap mache toutouni, l sòn ap marye. M vin wè menm bagay la. Se la m vin reyalize ke lè yo di ke lè w gen pitit fi oubyen lè w se yon moun w ap pale moun mal, w ap vin fè menm tenten an. Mwen vin wè se ni 31 ni 21 menm tenyen an. Menm tenyen an. Men mwen menm, e pou m retounen sou dosye e anndan otèl la, paske sa vrèman enterese m. E lè w t anndan otèl la, kisa k pase menm? Èske tout medam yo, yo kouche ansanm? Paske Laplanta vin parèt, kisa k pase? Sa vle di, Laplanta kouche tout medam yo ou dimwens Laplanta tchuip avèk moun li renmen an? Bon, m pa ka ba w repons sa. Mwen jis kite, paske Kidi gen pou l live trè byento. Mwen jis kite repons sa, mwen kite repons sa pou Kidi. Kidi ap, m panse Kidi ap met tout sa yo deyò. Paske Kidi gen pou l mande manzè kiyès Laplanta te kouche. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kab gade videyo sa. Pa ezite kite yon kòmantè pou ka bay avi pa w de videyo sa ke m sot lage a, de ki tout sa ke dam nan di avèk Laplanta. Mèsi. Tchaw tchaw.